Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè ou pral gade ti videyo sa. Jodi a m pot ti videyo sa pou nou, pou m fè nou tande opinyon Roody Roodboy de Wendyy, kisa k fè Wendyy pa janm bese, kisa k fè Wendyy toujou ap fè siksè depi 10 an. Ann al tande avè m, aprè wa kite opinyon pa w nan espas kòmantè anba. Si w dakò avèk Roody Roodboy osinon ou pa dakò. Bon, m te kapab di sanse dakò ke Wendyy se yon atis ki fè 10 an ap domine. Kisa w konprann de siksè misye? Oubyen kisa ou wè ki se pwen fò lakay misye ki fè misye still kòmsi rete nan pozisyon sa pa janm bese a? Mwen se misye youn nan pwen fò l genyen se ke se yon atis, se youn nan atis ki pi rare ki egziste. Se yon nèg ki frekan, ki gen limit li a tout moun. E se yon nèg ki deside fè solo. E misye pa nan kòlèt, misye pa nan bif entènèt, adwat agoch ap reponn moun bagay. So distans misye a moun rann li pi pwisan. E misye te fin etèn la men menm jan avè m skandal ki genyen nan relasyon te genyen rebouste l ankò. So misye pwofite de li pou l etale l, e l byen etabli kounye an. Donk m panse son misye, misye konsistan. Lè w pa tande l, se pa ke l bay vag, se travay l ap travay. E m panse ke misye gen yon bon staff management k ap jere l. Misye jere imaj li antanke atis. E kisa m pa di? M panse m di tout bagay yo la. E yo, misye just gen talan anplis de tout sa. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, fè sa kounya pou pa rate youn nan pwochèn videyo nap lage yo. Abòne, like e kòmante.